Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye w. Deja nou di w mèsi e nou di w byenvini sou platfòm pa w la ki se Refleksyon Nasyonal, kote ke nou menm nou toujou la pou nou enfòme w. Jodi a nou pote kèk enfòmasyon ki trè enpòtan pou ou e kote Vitelhomme li menm li gen yon bòl ki paralize e Jeff Kanaran arive kenbe plizyè ti granmoun pandan mesye yo te debake nan komin Lachapèl. Claude Joseph te retwouve l ankò nan kou dapèl devan lajistis pou l te kapab reponn kèk kesyon sou dosye lanmò èks prezidan Jovenel Moïse la, ebyen Félix Badio li menm te retwouve l nan menm espas la. Li pa mete dlo nan bouch li sou dosye sila. André Michel manke pran bwa kale ankò nan Okap aprè li fin jwenn aterisaj li pandan li t ap soti Lafrans pou ateri an Ayiti. Ebyen te gen yon fi ki t ap filme l depi nan èpòt Lafrans lan kote ke li menm li te bezwen antre an Ayiti. Ebyen fi a te kòmanse dedouble sou li e mwen santi jan bagay sa te ye la. Jan bagay la t ap pase pou André Michel nan èpòt Lafrans lan, si te gen plizyè Ayisyen nan espas lan, André Michel li menm li t ap kontre ansanm avèk zo grann li paske se yon nèg pèp la swaf anpil anpil. Ebyen la fami se kèk bagay se kèk pwen sa yo nou pral fè yon ti detaye tou piti ansanm avèk ou jounen jodi sila, n ap di w ke si w potko abòne, pwofite fè sa kounya, aktive ti klòch de notifikasyon pa w la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa w ap kapab toujou notifye chak fwa ke nou menm nou pote yon dènye enfòmasyon pou ou. E anplis, pa ezite kite yon like sou videyo sa, epi pataje l ansanm avèk fanmi, zanmi pou kapab pouse travay sa pou pi devan. Ebyen fanmi, zanmi nou yo, san pèdi tan, ann tou kòmanse antre nan detay yo. E nou te wè kote ke Vitelhomme li menm li gen yon bòl ki paralize. Ebyen daprè videyo nou jwenn k ap sikile sou entènèt la, kote Vitelhomme li menm li te anndan yon kay abiye byen chèlbè e nou wè bò goch Vitelhomme li menm li pa ka itili anyen sitou pou men goch lan li rete rèd pandan li menm l ap bouje e men an pa ka fè anyen. Nou pa konnen si se nan afwontman ansanm avèk lapolis li arive touche nan bò goch lan, ebyen bò goch lan, e menm lè ke Vitelhomme an mouvman, ebyen ponyèt goch lan li pa ka fè anyen ansanm avèk li. Nou pa konnen kisa ki pase egzakteman, paske nou pa ka di sa ke nou menm nou pa konnen, e nou pa ka bay manti pou nou di men sa ki fèt pandan se tan se pa vre. Nou konnen li pa t ap janm parèt nòmal. Sèl sa nou wè, li menm kote li te ye anndan yon chanm kay, e nou kapab di se chanm kay pa l, li te gen yon telefòn sou kabann lan, e pandan l ap eseye pran telefòn nan, li pran l a men dwat e men goch la li rete tou rèd. Nou pa ka di w reyèlman ki sa k pase fanmi zanmi nou yo, sèl sa nou konnen, nou menm reyèlman, nou pa ka montre w imaj, men videyo a ap sikile anpil anpil sou entènèt la. E se si lè nou ap verifye pi byen toujou, gen yon lòt videyo kote li menm li t ap eseye bouje devan yon, nou pa konnen vrèman nan ki espas li te ye, paske nou pa pral fè divèsyon. E pandan li t ap eseye bouje, nou wè. bò goch lan li still toujou rete menm jan. Nou pa konn si son maladi, nou pa konnen si se touche li touche nan afwontman. Ebyen, pandan n ap kite dosye Vitelòm nan pou nou kapab pran sa ki pase nan baz Jeff Kanaran, kote sòlda Jeff Kanaran yo te arive kenbe plizyè ti granmoun e nan fason yo arive kenbe plizyè ti granmoun sa yo, gen youn ki temwanye ki fè konnen pandan li menm li ta pral benyen epi li voye je l anba yon mòn e li wè gen kèk nèg k ap fè va e vyen. Epi pandan nèg yo ap fè va e vyen, li panse se bandi e li fè konnen pandan l ap rele lòt moun kòmsi pou l kapab al kòmsi atake mesye yo, ebyen li menm li fè pati de kowalisyon, li panse se lòt bandi yo, poutan nèg Jeff Kanaran yo gentan arive mete men sou ti granmoun lan. Nou pa konnen si yo te arive ba l kou, men selon sa mwen menm mwen wè nan videyo k ap sikile sou entènèt la, yo mare l tou senpleman. Aprè ti granmoun sa yo ta pral jwenn liberasyon yo egzakteman nan lakou kay chèf Jeff Gwo Lwa. Ebyen, ti granmoun yo te temwanye, yo di ke Jeff pa fè yo anyen e yo te byen fre aprè ke sòlda yo te pote ti granmoun sa yo bay Jeff Kanaran. Pandansetan, ti granmoun yo te di si ke yo menm yo te jwenn nèg Taliban yo, yo t ap ba yo plizyè kout manchèt e tandiske nèg yo pa t kite emosyon yo pote yo ale, yo te pran ti granmoun yo pote bay Jeff Gwo Lwa. E nou di Bondye mèsi, tout ti granmoun sa yo sòti vivan. E Jeff pale, li fè konnen ke si gen moun nan e Jeff pale, li fè konnen pwochèn fwa si ta gen yon kantite moun, yon kantite moun ki poze menm aksyon sa, yo p ap jwenn padonab. Sèlman evite pale nenpòt fason fanmi, zanmi nou yo lè ke nou menm nou twouve nou nan yon sitiyasyon difisil. Paske nou pa konnen ki kote n ap tonbe yon jou. Sa kapab fè nou arive pèdi lavi nou akoz de bouch nou. Toujou mete presizyon nan sa ke nou menm n ap di. Ebyen, malgre gen nan ti granmoun sa yo ki te pale on jan pou te fè nèg sa yo aji mal ansanm avèk yo, men chans pou yo pa t gen anyen mal ki te kapab rive yo selon sa ke nou menm nou wè. Yo menm yo pa temwanye e yo pa di kisa ki pase yo, nou menm nou pa ka di kisa ki pase yo. Sèlman yo temwanye, yo di se yo, yo di Jeff Kanaran pa fè yo anyen. Ebyen, touswit avan n ap antre nan dosye Claude Joseph lan, kote Claude Joseph li menm li te retwouve l nan lakou dapèl, ebyen, te gen anpil kesyon ki t ap poze. Ebyen, Claude Joseph te jwenn anpil kesyon sou dosye prezidan Jovenel Moïse la. Nou konnen depi aprè lanmò èks prezidan Jovenel Moïse la, ebyen pa janm sispann gen ankèt pou yo kapab atenn ak objektif sa jis yo menm, jis Jovenel li menm li arive jwenn jistis. Ebyen Félix Badio li menm te twouve l nan menm espas lan kote nèg yo t ap pale anpil pawòl. E selon sa Claude Joseph li menm li fè konnen, li pa t janm rekonèt Félix Badio face to face. E se nan menm andwa sa li di ke li resi konn Félix Badio fas a fas. Nou konnen ke dosye prezidan Jovenel Moïse la ke kolonbyen sa yo menm yo te arive asasinen lakay li 7 jiyè 2021 an. Nou konnen egzakteman se pa yon dosye ki piti. Pou al asasinen yon prezidan an fonksyon lakay li nan granm maten, nan granm maten, pou al asasinen yon prezidan lakay li, nan chanm li, nou kraze tèt li, nou bat li, jiskaske nou arive retire souf prezidan ki te an fonksyon, ki t ap batay pou yon pèp. Ebyen, nou konnen gen anpil moun ki enplike nan dosye sila. Pandan n ap swiv kote mesye sa yo ap reyini nan tribinal pou kapab reponn kesyon lajistis, sèlman sa mwen menm m ap fè nou konnen antanke pèp, pa gen yon moun ki te itil peyi sa, oudimwens ki mouri nan yon fason inakseptab pou Leta ayisyen fè moun sa jwenn jistis li. Prenons le cas de Evelyne Sincère ki te arive pèdi lavi l aprè li te soti nan egzamen filo, ebyen anojou e menm ke yo te arive mete men sou moun ki te komèt zak entolerab sa, ebyen se pa yon jistis vrèman. E lè n ap gade sa ki rive Mèt Dorval, li pa jwenn jistis. Eric Jean Baptiste, li pa jwenn jistis. Sa vle di, pa gen yon moun ki mouri nan peyi sa ki kapab arive jwenn jistis li. E si n ap pran egzanp lan, si n ap byen gade, gen prezidan nou te genyen depi 1900 konbyen, paske mwen menm m pa vrèman raple m ki prezidan, ki te asasine sou pouvwa e jiska mentenan moun sa yo pa arive jwenn jistis yo. Ebyen kòm se yon prezidan ki te an fonksyon, nèg yo kapab moutre w yo vle fè sanblan y ap mennen ankèt e yo vle fè Jovenel jwenn jistis. Se pa kont mwen kont pandan y ap travay pou Jovenel kapab arive jwenn jistis li, men nou konnen deja ki peyi nou menm nou gen nan men nou. Nou konnen vrèman pa gen moun ki mouri nan yon fason inakseptab anndan peyi sa pou l arive jwenn jistis paske leta ayisyen se vwale yo renmen vwale je ti pèp sa. Si tout fwa yo ta vle ale ansanm avèk dosye sa pi lwen pou Jovenel te kapab jwenn jistis li, nou t ap bat bravo e nou t ap kontan anpil pou dosye sila. E sanzoubliye, n ap fè nou konnen e daprè jan peyi an li menm li prale la, te still gen egzamen leta e nou wè timoun yo byen fre, E nou felisite sa, menm si peyi a nan eta ki difisil, kote moun pa ka sikile alèz, yon kote vire tounen elèv ap pèdi jou lekòl e li difisil depan de pwovens oubyen vil kote yo menm yo lekòl la. E nou wè timoun yo ale nan egzamen leta a byen fre, byen frekan, nou felisite sa anpil. N ap mande lanati pou l ansanm avèk timoun sa yo pou yo kapab reyisi. Ebyen n ap di timoun sa yo bon siksè e ke Bondye nan syèl la li menm ansanm avèk yo. E nou swete timoun sa yo bon siksè. Ebyen la fami, jan ke nou te diw li oparavan, kote André Michel manke viktim nan, pandan André Michel te nan yon èpòt Lafrans, ebyen te gen yon Ayisyèn ki te arive filme André Michel e nou te wè li te akonpanye ansanm avèk de twa lòt mesye, men sèl sa ke nou menm nou remake nan videyo a, gen de nan mesye yo ta sanble ki pat ansanm avèk li men ki te kanpe ozalantou l. Men gen yon ti granmoun ki te akonpanye André Michel pandan ke dam nan li menm li t ap filme André Michel pou fè l santi li pa kontan ak sa ke yo menm nèg sa yo pou komèt anndan peyi an, yo kraze peyi an, fè dyaspora pa ka antre nan peyi yo, ebyen André Michel t ap souri e ti granmoun sa li menm li te arive ap pran pou André Michel e li fè dam nan konnen ke André Michel s on moun ki lwayal ou dimwens onèt. Eske nou tande? Li fè konnen ke André Michel s on moun ki onèt. Ebyen dam nan li menm li te dedouble sou André Michel anndan èpòt la. E mwen garantiw fason ke mwen menm mwen wè nan videyo a, e jan dam nan ap dedouble sou André Michel, si dam nan te jwenn pou pi piti 15 a 20 moun ansanm avèk li ankò, André Michel t ap pase yon move, move, move moman anndan èpòt sa. Li t ap fin pran baton an anndan, li t ap pran l nèt e sa t ap rete l kòm leson. Nou sonje e yo te manke bay misye yon bwa kale sou kanal la, epòk lè li t ap travèse an Repiblik Dominikèn, li te rive sou fwontyè Wanament lan, ebyen, mesye e pèp lan te sène l pandan li te sou kanal la pou yo te ba l yon bwa kale e bon pye l ansanm avèk moun ki te nan antouraj li. Se moun sa yo ki te arive sove André Michel ki fè li pa t arive pran plizyè peti desè kout baton. Ebyen lafami, sa pa t rete la aprè dam nan li menm li te fin filme André Michel, ebyen sa ki vin pase lè André Michel li menm li arive ateri nan èpòt Okap la, pèp la t ap tann misye ak de bwa louvri. Pèp la fonse sou towo sa a, ebyen chans pou li, sekirite yo gentan rale pòt, fèmen towo a anndan pou pèp la pa t arive bay misye ti dòz la. E s on nèg nan tout politisyen yo ke pèp la anvi anpil, anpil, e se youn nan politisyen ki gen plis chans, chak fwa pèp la sène l, li gentan jwenn yon gwoup moun ki gentan sove l, ki fè l pa pase anba woulo. Men, tonton, mwen garanti w y ap ba ou pou tout tan ke yo menm yo fè ap rate w la. Sèlman, pèp sa s on pèp ki pa dakò moun fè l mal pandansetan ou menm w ap byen viv. E tèlman pou m moutre w ke pèp sa li pa yon pèp ki dakò moun fè l mal, menm yon moun ke li fanatik kòm atis oubyen kòm yon enfliyansè li pa dakò ou pale mal ansanm avèk li. Depi pèp sa li renmen yon moun, moun sa pa fè l mal, yo pa dakò pou ap pale mal de yon moun mwen pa bezwen di w si w ta arive leve men sou li. E sa k pi mal la, s on popilasyon, s on pèp la ke ou menm ou arive fè mal e tandiske ou menm w ap vwayaje, vire tounen, w ap manje, w ap byen bwè e tandiske gen nan moun sa yo k ap dòmi nan lari, k ap dòmi anba pon, ki menm ap dòmi nan simetyè. E s on bagay ki trè grav. Se pa konsa yon pèp ta sipoze ap viv. E jou pèp sa ta arive mete men sou ou tonton, m garanti w w ap jwenn pou tout fanmi w e ou ka menm arive pa ase pou yo fè w sa ke yo menm yo ta vle fè w la paske s on ti pèp ki sou tansyon. Ebyen la fami nou rive nan fen emisyon nou pou jodi sila. Deja nou di w mèsi si ke ou menm ou te arive rive nan fen videyo sa. Nou di w mèsi e nou di w pa neglije pataje videyo sa ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou kapab pouse travay sa pou pi devan. N ap di w rete konekte ansanm avèk nou pou kapab toujou enfòme. Sèlman sa n ap mande w, n ap raple w pa neglije abòne. Aktive ti klòch de notifikasyon pa w la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, w ap toujou jwenn tout dènye enfòmasyon ke nou menm nou pote pou ou yo. Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt emisyon.